Pa t premye fwa m wè w sou plas la, bagay sa yo, m toujou la, nou toujou vin fè ti. Salut, salut tout fanatik Safran Detay. Ou menm ki fenk parèt sou chanèl la, n ap mande w tanpri abòne pou pa rate youn nan videyo nou yo. M ta renmen w gade videyo sa jiska lafen pou w pa rate anyen, paske gen anpil sipriz nan videyo a. M ta renmen w pa soti sou videyo a, paske gen anpil sipriz. Mèsi avèk ou menm ki te abòne, e jan nou te pwomèt ou, nou te di w p ap rate okenn ti detay nan tounaj la. Se konsa nou kenbe pwomès nou. Nou menm zòt nou n ap mande w abòne, like e kòmante pou nou silvouplè. Ki ta renmen wè tout pi bèl aksyon yo anvan tout moun e menm anvan e seri a fin edit, n ap mande w rete branche, konekte avèk nou e jan nou te pwomèt ou a, ou p ap rate okenn nan detay yo. Mèsi. Nou te pwomèt ou, n ap jis kite w enjoy w avèk ti bout videyo sa e n ap tounen aprè. Mèsi. 7, 8, 9, 10, posib mwen, 11. E pa fòt mwen. E pa fòt ou, e pa kouri m ap kouri, nou t ap dyaloge yon fason, e pa. Ale. Nou di yon gran mèsi avèk tout moun ki te rete gade videyo sa jiska lafen. E si w poko abòne, n ap mande w pa kite chanèl la san w pa abòne. E si ou ta renmen wè plis detay toujou, fè nou konn sa nan kòmantè. Mèsi.